Bonjou tout moun, bonjou, mwen espere tout moun anfòm. Jodi a mwen pote yon videyo pou m di nou mèsi a tout moun ki deja pral abòne sou chanèl la, moun ki deja abòne, moun ki gade videyo mwen depi nan kòmansman jiska lafen. M ap di nou mèsi bokou. Jodi a mwen pote yon videyo pou nou kote ke mwen pral pale nou de kalite yon jèn fi dwe genyen lakay li. Avan tou, gen anpil jèn fi ki toujou, aprè yo fin fè timoun, menm si yo t al lekòl, donk yo pa resikle, yo toujou bliye tout sa yo te aprann avan, yo pa sonje anyen aprè yo fin fè timoun, yo sèlman lage kò yo nan okipe timoun, nan travay, oubyen vann pou yo pran swen timoun nan. Epi tèt pa yo, yo menm yo bliye l. Donk, mwen vin di nou jodi an, ou menm jèn fi ki konsa, ou gen chans pou reprann ou, ou gen chans pou fè tout sa pou refè ankò. Paske se vre timoun nan gentan fè l deja, men ou menm lè w rive yon kote, si pou travay, pou fè de seri de bagay, se ou k pral pran wont lan. Lè w rive yon kote, kèt, paske sa li rive m nan kad travay mwen, mwen gen yon zanmi, donk m pa bezwen site non l, epi nou t ap fonksyone ansanm, men kote m ap travay lan, epi gen yon bagay mwen di l ekri, pou l ekri 2002, donk li ekri 202. Donk, ou kapab wè sa, l ap mande m kòman pou l ekri sa, e li fè segond lekòl. Donk, li kite lekòl vrèman lontan, e sa l di m li fè segond lekòl, li kite lekòl vrèman lontan. Donk, m pa pran eskiz sa nan men l. Men, m jis wè nan li menm tou, menm si l ta fè segond, menm si l pa ta fè segond lekòl, se ta yon pawòl li chwazi bay, li chwazi di, men mwen wè nan li yon pil neglijans, li pa menm ban m yon aspè yon moun ki te fè menm preparatwa 2 oubyen menm mwayen 2 menm, paske li pa resikle. Aprè timoun nan, timoun nan gen 9 an, donk ou fèt pou resikle, ou fèt pou refè tèt ou, ou fèt pou aprann toutotan ke w ap trete timoun nan, w ap okipe l, w ap ba l manje, w ap fè dis, w ap fè dat, ou menm tou ou bezwen panse avèk pèsonaj sa w ap gade a. Paske edikasyon timoun nan, li p ap fèt si ou menm ou pa konn kòman pou fè l. Donk gen de bagay fòk ou aprann timoun nan, fòk ou aprann li li, fòk ou fè l ekri, fòk ou fè de seri de bagay. Tout sa li mande yon travay, yon konpreyansyon. Donk nou menm paran, gen anpil paran, timoun yo toujou soti mal. Se pa paske gen paran ki pa konn li ke pitit yo pa soti enjenyè, gwo sesi, gwo doktè, non. Non, se pa sa m vle di. Gen paran, malgre yo pa konn li, men yo toujou fè an sòt ke yo konte sou pitit yo, yo toujou bay pitit yo tout tan yo, menm lè yo pa konn li, yo peye leson, yo fè tout sa. Men, ou menm jèn fi ki t al lekòl, ki fè segond, ki fè reto, ki fè filo lekòl, aprè ou fin fè timoun, ke tout bagay tonbe a lo, ou bliye prèske tout sa w ta aprann, non. Sa pa gen dwa fèt. Dayè, tout sa w aprann, ou kapab pa pratike l, men omwen w ap gen yon ti fasilite, yon ti ezans, kòmsi lè w rive sou li pou wè, a, m te konn sa. Sa, fòmil sa, w ap gentan wè se yon bagay ou te fè deja, w adapte w avè l. Donk, sa mwen menm mwen vin di, lè nou menm nou jèn fi, sa k te kite lekòl depi nan twazyèm, nan segond, nan nevyèm, nan uityèm, nan setyèm, Paske gen anpil moun ki pran echèk pandan yo lekòl, yo fè timoun, men fè timoun nan pandan ke ou te lan laj sa yo, pa vle di ke ou pa kapab reprann ou. A 40, 50 an, li gen, ou gen tan toujou pou reprann ou, pou al lekòl, ò pou aprann, pou chèche konnen, pou chèche kòmsi, e kounya la, entènèt lan, li bay tout bagay. Pa rete nan pran plezi nan moun k ap di vye bagay, paske le pli souvan, mond lan kounye a li adapte l avèk moun k ap di betiz, moun k ap fè de seri de bagay. Ou fè yon chanèl YouTube, w ap pale de bagay sosyal, bagay ki bon pou sosyete an, bagay pou timoun, bagay lòt moun, non. Sa yo pa enterese jèn yo de nos jours. Yo enterese avèk feyiton ayisyen. Yo enterese avèk fim ayisyen, se pa paske yo pa bon non. Yo enterese avèk moun k ap di betiz, moun k ap fè konpetisyon k ap di betiz, se sa yo yo enterese. Yon videyo k ap di tout vye bagay, se li. Men yo pa janm pran tan yo pou yo gade yon videyo ki gen yon bagay moral, ki gen yon bagay ki kapab edike yo, kapab tire ladan l. Donk, li toujou bon pou divèti w. Mwen menm tou gen de lè m konn pran ti plezi m tou, m konn ap gade moun k ap fè bif yo. M konn ap gade moun k ap trip, k ap di de seri de bagay tou. Men lè m gade yo, m pa rete sou yo. M annik gade l, epi m pase m ale nan yon lòt, paske nan lòt sa m pral gade a, m ap jwenn pi bèl bagay ladan l. M ap jwenn pi bèl leson kote ke m ka toujou edike tèt mwen, tout pandan ke mwen menm, mwen gen pitit, m ap travay, m ap jere fwaye m, m ap fè tout sa yo. M itilize entènèt la non sèlman pou m divèti m, non sèlman pou m aprann, pou m kominike avèk zanmi, e pou m aranje m fè lòt aktivite kòmsi k ap fè m plezi. Donk, sa mwen menm mwen vin pote pou nou kòm konsèy, jèn fi. Pa sèlman di ke m gen timoun, a m fin fè pitit e granmoun mwen ye, m bliye tout bagay, non. Paske w bezwen tèt ou. Lè w rive nan travay ou, ou gen dwa gon tès yo pral pase w, se pa, yo pa pral konnen ke ou te kite lekòl bonè, ou t al fè pitit bonè, non. Se sa w te gen nan tèt ou a, se avè l ou pral itilize kòm zouti pou fè sa w gen pou fè a. Donk, ou bezwen toujou resikle. Fè timoun nan, w ap okipe l, w ap travay, men pa oblije bliye tèt ou. Se toujou fokis sou ou. Ekonomikman, w ap fokis sou tèt ou tou, paske fòk ou travay pou gen kòb nan pòch ou. An menm tan tou, fòk ou toujou ap ranpli tèt ou avèk bagay ke ou bezwen aprann. Ou bezwen tou toujou kenbe kò a pwòp, toujou kenbe kò a bèl, toujou achte bon ti bagay pou met sou ou, konsa pou toujou rete anfòm. Menm lè ou te gen 3, 4, 5 pitit, pou l pa make sou vizaj ou, men pou toujou rete tankou yon moun nòmal. Se pa timoun nan, ah, yon vye manman pitit mwen ye, m gen 4, 5 pitit, non. Men ou dwe toujou kenbe fòm kò ou apre 4, 5 pitit. Se sa m te pote pou nou antanke konsèy. Donk, m ap di nou mèsi. Ou menm ki renmen chanèl mwen an, ki renmen konsèy mwen yo, abòne avè m. Epi konsa, n ap grandi. Je vous aime tous. Merci beaucoup. Se zanmi pa w, Jésus la Jolie. Merci. Merci. À très.